Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou tout anfòm? Mwen espere nan non Jezi nou tout anfòm. M ap mande nou silvouplè moun ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande nou abòne ak chanèl la, kòmante, e kite yon like, pataje. E ou menm ki gentan abòne ak chanèl la, m ap di w mèsi. E ou menm tou ki poko fè sa, m ap di w byenveni sou chanèl la, ou p ap regrèt. Envite yon zanmi w, envite yon fanmi w abòne ak chanèl la. Ok, m ap di nou tout mèsi ki te pran tan nou, ki te gade ti videyo sa. Ok, videyo jodi a. M ap di nou mezanmi, jèn fi, tout moun, lè n ap lave kilòt nou, pa mete klowòks nan kilòt nou. Paske nou konnen klowòks se yon bagay ki cho li ye. Nou konnen klowòks pa fè pati kilòt. Gen moun ki gen tandans mete, lè yo gen kilòt blan oubyen yo ka wè kilòt la gen move koulè, yo mete yon ti klowòks ladan l. Men, piga nou fè sa. Gen yon bagay yo rele bitabonak oubyen pitabonak. Nou ka mete bitabonak la, nou mete kilòt la tranpe. L ap pi mye ke nou mete klowòks ladan l. Fòk nou evite fè sa pou nou pa mete klowòks nan kilòt nou. Li p ap bon pou pati entim nou. Dezyèm bagay, ou pa sipoze mete santi bon nan kilòt nou. Gen moun ki gen tandans, lè yo fin lave kilòt la, yo fin rense l, yo mete santi bon ladan l. Pa mete santi bon ladan l, li p ap bon pou nou. Se maladi n ap chèche bay tèt nou. Ok, e nou konnen maladi sa ki rele w enfeksyon an, se yon maladi ki frekan li ye, pa mete santi bon nan kilòt nou. Twazyèm bagay pou nou pa fè, moun ki gen machin a lave yo, gen moun ki gen machin a lave, genyen tou ki pa gen, e kit se te nan machin a lave, kit se pa t nan machin a lave, lè n ap lave kilòt nou, pa melanje kilòt nou avèk rad. Nou konnen kilòt se yon souvètman li ye, nou pa sipoze melanje l avèk rad. Paske rad n ap lave yo nan machin nan, nou ka mete wouj, nou mete tout koulè. M pa bezwen site tout koulè yo, nou mete tout koulè. E ou konnen tout rad yo ap bay dlo sal, l ap vin chita nan kilòt la, tout ti kras ki sòti nan rad la, l ap vin tache yon kote nan kilòt la, e nou pa p rann kont sa. Ok? Katriyèm bagay pou nou pa fè, nou pa sipoze tann kilòt nou lanvè. Nou sipoze tann kilòt nou landwat. Paske lè nou tann kilòt nou lanvè, nou pa konnen kote yon ti bèt ap sòti. Nenpòt ti bèt ka sòti yon kote, li vin poze nan fouk kilòt la. Yon ti pousyè ka vini, li tonbe ladan l. Yon mouch ka vini, li twalèt ladan l. E li ka tonbe atè tou. Epi yon moun pase, li wè l, li mete l anlè pou nou, nou menm nou pa rann kont sa, nou annik fouye l sou nou. Fòk nou tann kilòt nou landwat, pa tann li lanvè pou nou ka evite enfeksyon. Paske maladi sa se yon maladi ki trè frekan, l ap fè nou depanse, e se sa tou ki konn fè tou anpil gason p ap bezwen konnen si se malad ou malad, li kritike w, li pale w mal. Ok? E senkyèm bagay ou pa sipoze fè, ou pa sipoze ouvri kilòt ou sou mi. Chache yon kote ki genyen, kote ki gen liy oubyen si w gen pensèt pou mete, pou tache kilòt yo, pense kilòt yo. Pa kòmsi lage kilòt nou aladriv, ok? Pa kite kilòt nou aladriv, chache yon, jere kilòt nou, li te mèt jere l yon fason pou nou ka pwoteje tèt nou, paske nou konnen maladi sa se yon vye maladi ki frekan li ye, l ap fè w depanse kay doktè, kèlkeswa sa w ta fè, se yon maladi ki frekan li ye. M ap di nou pwoteje tèt nou, ok? Sa ka rive gen bagay mwen di la, nou tout te konnen l. E genyen tou, nou pa t konnen. Ok? E se konsa tou mwen ka pa t konnen yon bagay, nou di m, paske yon moun pa fin konnen. E nou ka, nou ka pa konnen tou, mwen menm mwen di nou tou. Ok, se tout sa m te pote pou nou jodi a. M ap di nou, tout moun ki poko abòne ak chanèl la, m ap di nou fè sa. E ou menm tou ki gentan fè sa, m ap di w mèsi. E m ap pote yon lòt ti videyo pou nou. Ret branche. Ciao, à la prochaine.